Bonjou, bonswa, madam e mesye, sa depan nan lè kote w ap tande l la. Si w ap tande m lanwit, m ap di w bonswa. Si w ap tande m lajounen, m ap di w bonjou. Jodi a la, nou retounen ankò pou nou di tout moun depòtasyon, depòtasyon an pran lòt faz koulye a. Pou tout Ayisyen ki nan lakou Meksik, depòtasyon rive yon lòt faz. Koulye a la, yo pa t konn tcheke moun, koulye a se fè tchèkpwent sou tout Ayisyen. Mesaj sa a, m ap lanse l pou tout moun ki nan wout la. M pa di yon moun pa vini. Men lè w ap rive, fò w pran anpil prekosyon. Sitou kote moun yo fin mete w, bò rivyè a pou antre Tapachula. Fè anpil prekosyon. Tankou wè jodi a m ap pale avè nou la, gon depòtasyon ki fèt, yon avyon moun yo voye Ayiti. Mezanmi, frè m, sè m yo, ki fin bat tout peripesi sa a pou ta rive la, pou yo ta vin depòte w pou yon mal konpreyansyon, non, l ap di, e sa fè m mal tou. E pou sa ki nan lakou Meksik yo tou, mache ak yon pyès idantifikasyon sou nou. W ap mache avèk papye komal ou, osinon w ap mache avèk papye imigrasyon ba ou a lè w te fin depoze a. Mezanmi, youn di lòt, pye kout pran devan, ou menm k ap vini Meksik, fè anpil prekosyon. Lè w fin travèse rivyè a, fè anpil prekosyon pou imigrasyon pa kenbe w, paske jwèt la gate. Tchaw tchaw, a la pwochèn.